Mèkredi 25 fevriye 2026, aprè yon jounen 24 fevriye, kote ke lapli tonbe nan depatman Nòdwès la, poukwa pa sur le Grand Nord. Nou egzakteman Labèl Plas, youn nan zòn nan vil Pòdepè, kote ke depi lapli tonbe, se toujou yon pwoblèm pou ni pyeton, pou ni chofè taksi. Nou pa konnen ki kote pwoblèm sa a prale. But, nou menm Bèl Pwomo 509, nou la pou nou enfòme w de nenpòt sitiyasyon k ap pase nan depatman Nòdwès la. Egzakteman Labèl Plas, n ap antre pou nou moutre w kòman sa ye. Se jan ke w remake la, aprè yon 24 fevriye, kote ke lapli te kòmanse tonbe depi nan 3 zè di maten pou rive 9 è, aprè sa te gen ti farinay. Ebyen nou leve avèk yon 25 fevriye lapli, dlo. Se toujou menm pwoblèm nan pou timoun k ap al lekòl, timoun k ap sot lekòl, menm pwoblèm nan pou chofè taksi. E malgre zòn sa se yon kote ke yo te fè basen Vensan, vrèman yo te fè yon basen Vensan nan tèt anlè. Men, pa konnen si te pwoblèm difèt ke yo mal fè oubyen pou yon lòt, dlo a pèdi direksyon, li oblije pran lari konnya. E kote w ap gade moto ap pase la, sa se yon espas ki te gen yon kanal, yo te fouye yon kanal. Akoz de dlo a ki vini twò fò lè l vini, sa rann ke li plen. Kote w wè dlo ap pase a, se yon espas kanal ki te la. E n ap fè w viv kòman sa ye, se youn nan yon zòn, se youn nan yon zòn m te kapab di w depi lapli tonbe nan vil Pòdepè a, moun yo pa an abri, moun yo gen gwo pwoblèm, menm jan lè w pran nan Kasav, lè w pran Latandri, lè w pran nan Djerilon, men Labèl Plas se youn nan kote yo tou ki sible. Pwoblèm nan se kiyès k ap ranje sa? Èske se moun ki pase yo? Èske se moun ki sou pouvwa kounye a oubyen èske se nou menm sitwayen yo ki pou fè yon leve kanpe? E m ap di nou, konsèy pa m se vijilan, trè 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 vijilan moun ki ret nan zòn sa yo. Toujou bat pou pyès nou bò kote nou. Toujou bat pou pyès nou bò kote nou paske nou pa janm konnen. Paske lapli a pa senpleman nan depatman Nòdwès la, men m panse li nan Gran Nò a tou. E nou pral fè w, n ap fè w viv kote ke dlo a ta dwe pase, men li pa pase. Nou kapab wè la, sa se chemen pou dlo a ta pase pa lòt bò, men li pa pase. Nou wè dlo a pran direksyon lari a. E n ap gade sa se direksyon lari a. E dlo sa, yo souvan rele l dlo sale. Moun ki konnen Pòdepè byen ap konprann sa m ap di a, yo souvan rele l dlo sale. Ou ka remake sa se chemen pou dlo a ta pase. Anlè la se la basen Vensan te ye. Sa se basen Vensan. La, labou, labou plen. La se direksyon dlo a pran. Se direksyon dlo a pran, sa vle di dlo a kite chemen basen Vensan pou l ta pase. Li oblije pran lari a. Ki se youn nan pi gwo pwoblèm moun Labèl Plas e ki pa sèlman pwoblèm moun Labèl Plas tou. Li se pwoblèm moun nan Delege, lòt zòn ki alantou a. Sa se chemen an. Sa se espas kote pou dlo a ta pase, men li pa pase. Ta swete otorite yo fon voye je gade sa. Se toujou zanmi w lan, Francker 509, pou platfòm Bèl Pwomo 509. Mizik sa dedye pou tout moun ki kwè nan chanjman. Tout moun ki kwè ke Ayiti pap mouri si n kolabore.